Lèzetazini se lè k ap konte pou eleksyon ki pral dewoule yo la. E anpil moun k ap viv bò isit la, Meksik, e anpil moun tou ki nan wout k ap vini, anpil moun tou ki gen entansyon vini Meksik, ap priye Bondye se nouvo kandida a ki pou bon nan eleksyon an. Paske tout moun met nan tèt yo si misye ta rive bon nan eleksyon an, l ap pi fasil pou imigran k ap viv pa bò isit yo nan peyi Meksik. Men pa gen moun ki konnen, nou tout konnen politik, sa moun nan di lè l nan kanpay la, lè l pran pouvwa a se pa li menm li di. Men nou tout ta renmen se misye ki pou bon nan eleksyon an. Men pa gen moun ki konnen. Ou menm k ap gade videyo sa a, pa neglije pataje l pou plis moun kapab wè l. E ou menm tou ki potko like paj la, pa neglije fè sa. Sou paj sa a w jwenn anpil anpil bèl enfòmasyon k ap enterese w sou li. E ou menm tou ki ta renmen ban n sipò, men kòman w kapab fè sa? E w ap pase sou chanèl YouTube mwen an ki se Wisler Delcius, w ap gade kèlke videyo, aprè w ap abòne avèk chanèl la. Lè w fin abòne, asire w ke ou peze ti klòch notifikasyon an. La nenpòt lè n lage yon videyo, videyo sa a li pral jwenn ou otomatikman. Pou m kòmanse avèk videyo a, men anpil moun ap priye Bondye se nouvo kandida ki pou bon nan eleksyon an, paske si misye ta rive bon nan eleksyon an, bagay la ka yon ti jan amelyore pou imigran k ap viv bò isit yo, e pou sa ki nan wout k ap vini Meksik, ap priye Bondye se nouvo kandida a ki pou bon nan eleksyon an. Men, menm si ke misye ta pran pouvwa a, e konsèy ke m ap bay yon moun k ap sòti Brezil, Chili pou antre isit lan e ki deja nan wout k ap antre isit lan, e ni pou yon moun k ap viv isit lan tou. Pa jis wè misye arive gen eleksyon an nou menm pou n kouri pot tèt nou antre Lèzetazini konsa, san ke nou pa tande deklarasyon misye. Tande deklarasyon misye avan, aprè nou menm, n a pran desizyon nou, si nou wè gen amelyorasyon ki fèt, lè sa a nou menm n a pot tèt nou antre. Paske jan ke nou panse l la, pa panse ke menm si nouvo kandida a ta rive pran pouvwa a pou n panse ke fasil konsa l ap ouvri pòt li pou tout imigran k ap viv isit la antre. Pa egzanp, nou menm lè n ap kite Brezil, Chili, nou ka sòti nou 2, 3, 4, lè nou rive nan wout lan, nou regwoupe nou ansanm. Men pa egzanp, lè w ap vin pran moun ki sòti Salvadò, Nikaragwa, Gwatemala, Ondiras, moun sa yo ou kapab wè 3000 sòti Ondiras, 4000 sòti Gwatemala, ou ka wè 7000 sòti Salvadò, epi moun sa yo menm yo vin regwoupe yo nan wout la, yo vin fè yon karavàn. E moun sa yo tou gen anpil nan yo ki sòti Salvadò, ki fè pati de yon gwoup gang ki rele Manman Trucha. Moun sa yo tou, pa panse ke, menm si lame Meksik la ta kanpe, li di yo p ap kapab travèse pon e Gwatemala a Meksik pou yo antre nan peyi Meksik, sa pa ka enpeche yo antre. Menm si yo konnen yo pral mouri anba men lapolis, y ap antre. E konsa tou polis konn tiye plizyè nan yo, e konsa tou yo konn tiye plizyè polis tou. E gwoup gang sa ki gen plis pase 1000 manm ladan l, moun sa yo depi lè nouvo prezidan Salvadò la pran pouvwa a ki se Nayil Bukele, e jèn gason sa ki gen 38 an, depi lè misye pran pouvwa a, misye di se li k ap dirije peyi a. Li pap kite bandi pou bandi kraze peyi a nan men l. Misye te arive lage 2 bandi sa yo pou l arete yo e anpil nan bandi sa yo te arive kite peyi a pran raje pou yo. Anpil nan moun sa yo tou fè pati de karavàn sa. E tout moun gintan konnen istwa peyi sa yo. Salvadò se youn nan peyi ki te gen plis ensekirite nan tout Amerik la. Ebyen kounye a ou kapab wè kounye a Ayiti an premye pozisyon. Ebyen pa panse ke bagay la pral osi fasil jan ke n panse l la. E konsèy ke m kapab ba ou, avan ke ou kouri pot tèt ou antre, panse avèk konsekans li ka gen dèyè l. Si tout fwa ke ou fin pase tout trajè sa a pou rive isit lan, pa kouri pot tèt ou antre Lèzetazini pou y al depòte w an Ayiti kounye. Pou y al depòte w an Ayiti. E ou menm ki kite Ayiti depi 5 an, 10 an, Ayiti ou te kite a se pa li menm ki la kounya. Ti boutèy dlo ou te konn achte 10 goud kounya w achte yo 25 goud. Ti ji ou konn achte 15 goud kounya w achte l 50 goud. Kounya se lè ou pral rive anba a, ou pral di vi an pa bon pou ou pa ka rete. Men erè a se ou menm ki fè l, paske w ap pran desizyon yo nan tèt cho. Se sèl konsèy ke m kapab ba ou. Pa panse ke menm si nouvo kandida ta rive pran pouvwa a, bagay yo pral osi fasil pou nou konsa. E m di nou sa deja, e nan moun k ap sòti nan Centro America yo, pa egzanp moun k ap sòti Nicaragua, Guatemala, Salvador, gen anpil bandi nan moun sa yo. Ebyen ou menm, pou pa peye konsekans lan, avan ke ou pran desizyon an, reflechi avèk konsekans li gen dèyè l. Avan ke ou kouri pot tèt ou antre. E nou tout nou la pou menm koz. Nou tout nou la pou menm koz, ebyen tout moun ta renmen travèse Lèzetazini. Yon opòtinite n ap tann. Ebyen ou menm ki rive isit la, pran ti pasyans avan ke ou kouri pot tèt ou antre. Se menm jan mwa pase a, anpil moun te di yo pa t ka rete isit lan, vi an twò di, yo te kouri pot tèt yo antre Lèzetazini, enben se lè yo depòte yo, yo menm, se lè yo depòte yo, tèt yo cho kounye a, yo pral fè demach kòman ke yo kapab tounen Meksik. E pou le moman la, m kapab di nou bagay la vrèman difisil. Kounye a pou yon moun yo depòte antre isit lan, li vrèman konplike. Lè ou rive nan èpòt la kounye a, yo pral mande w so sòti. Si ou pa bay so sòti an, si ou pa gen so sòti an, sa ka menm rive, yo fè tou nan, yo fè tou nan, yo fè tou nan rezidans ou an. Sa ka menm rive yo sezi rezidans lan oubyen yo chire l. Ebyen se tout konsèy ke m pote pou ou jodi a. Ou menm k ap gade videyo sa, pataje l pou plis moun kapab wè l. E se sèl fason nou kapab ede m fè travay la. Ou menm ki t ap gade videyo sa, ki te pran tan w, ki te pran san w pou gade videyo sa. Ke Bondye beni w, a la pwochèn.